sa ye galè la? Èske nou anfòm? Mwen menm mwen anfòm. Èske nou byen? Mwen menm mwen byen. Galè la m pote yon super, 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 super prank pou nou. Prank sa pral move galè la. Mwen menm mwen gen Giala avè m. Giala k ap prepare prank la avè m. Kenny anba, nou pral fè yon prank sou Kenny. Prank sa, kijan prank sa pral pase? Prank sa se, nou pran yon poud, nou pral mete nan yon ti papye, nou prale gade reyaksyon Kenny. Mwen pral di, m gon mennaj brezilyèn, epi bò lakay li gen moun ki pran dwòg, gen vandè, bagay sa yo, e pou E youn nan bòs lan banm 2 pake pou misye pase pou li. Èske l dakò pou nou nan pase dwòg oubyen pou nou nan pran dwòg? Ok, Giala ap prepare bagay la, ap prepare bagay yo pou nou, pou montre nou kote poud la Giala. Sa se poud la. Sa se poud la. Kote papye yo. Sa se papye yo. L ap prepare pou nou la. Nou pral wè tout bagay jan yo pral pase byen. Nou pral prepare tout bagay, nou pral wè tout bagay. Nou pral tande reyaksyon Kenny. Èske l ap dakò? Èske l p ap dakò? M nan pran dwòg. Èske l pral di wi, ann al pase dwòg? N ap pase dwòg epi nou pral wè. M pral di l. Nou nan pase dwòg kounya. Nou travay twò di isi. Nou travay twò di isi. Ann eseye fè yon travay pou n ka, pou n gen kòb nan men nou, pou nou fonksyone. Paske e de ti jèn nou ye, nou pa ka wè moun ap fonksyone pou nou pa nan fonksyone. M pale twòp, nou pral wè reyaksyon Kenny. Kenny anba, li anba, m pa konnen sa l ap fè. Li anba mwen menm nan chanm Katia a. M ap prepare bagay yo pou li. Apre sa, m ap rele misye. Partiu. Vin non Kenny, ann al pale. Ann ale. Fèmen, fèmen. Ann mèt kite pòt la konsa wi. Vin. Sa k gen menm? Ann pale pèmèt la. Yo, on bagay serye, on bagay serye, on super bagay. Mwen swa ap asepte avè m. Ou konnen m te konn al kay Kelly. Toujou konn al kay Kelly. E, ou konnen m di w, gon patwon bagay sa lòt bò a, èske w konprann? Epi, lè m rive, m te pale a misye, misye di m, li ofri m yon bagay, yon ti poud. Kòman poud la? Kisa k poud la? Ah, poud monchè, ou pa ka di kisa k poud la. An ou pale kreyòl avè m byen monchè, kisa k poud la? Pale, sa w ap pale di m. M bezwen konn sa k poud la. Si w ap di kokayin, di kokayin ou fini, ou pa ka nan poud mèt la. E nou detann dan w ap pale, pale ou fini. Yeah, oh yeah. Kòman fè w al pran kokayin nan men moun menm? Monchè. Non monchè, monchè, ah monchè. De pake wi li ye. Yo, mèt la, m pa avè w non mèt la. M pa avè w. Non monchè, yo, ban m di w. Non, pa gen bagay konsa ban m di w. Ou pa ban m okenn pawòl pou anestezi m nan, mèt la. Ou te gentan konnen m p ap dakò. Ou pa ka al pran l nan men nèg la. Pou jan n ap pase mizè nan Non, pa gen pou jan mizè, patnè. On sware Kenny, 400 riyal sou fè, men. Egzakteman. Ou fè l lib, ou pa fòse, ou pa redi. Men, lè n leve katrè di maten an, senkè di maten an, se nou k konn sikonstans n ap pran an. Sa vle di n p ap lage kò nou aladriv. Wè la a, yo ka tire w pou granmesi pou li. Anplis tou, ou pa menm konn 10 kote nan San Paolo a. Si ta gon pwoblèm pou kouri. Monchè, m pa dakò avè w. Monchè, e pa bagay nèg pral nan bagay fizyo, bagay sa non. Se bagay on pase w fè ou gentan fè kòb ou wi men. On pase ka fè nenpòt 10 pase dèyè l ankò frè. E pa kòmsi bagay ou pa ka kite l. Yo, ou poko janm tande dilè kite kokayin non frè m, se lanmò wi. Apre bagay la fin bon pou ou e lanmò dèyè li patnè. Ou timoun toujou wi frè. E pa m pa konprann patnè. Lè fini mèt la. E se manyen non. Non oh kòman m ta fè manyen l la. Ba bon e se manyen pou ka pran pral e pa nou e pa nou mèt e pa bòy m pral fè patnè. M pa ka nan manyen kite m anrepo m patnè. Ou pa ka fòse pou m manyen yon bagay ki pa bon pou mwen frè. E nou de ak pral bay. Kòman e mwen t al pran l avè w, ou pral pote l ale, m pap janm kite w al fè dil la pou kò w. Yo fin pran patnè, pote l ba li, remèt kokayin nan patnè. Mwen menm m pa prale non. E lè fini, non. Ou pran l sou pwòp desizyon pa w. Paske bòs lan p ap janm dakò ke w pa di l wi pou l ba w machandiz li. Non, l p ap janm ba w machandiz li pou w vin avè l patnè san se w pa di wi. E fin kontan dat sa, sa bay moun nan fè lanmou la tann dat sa. Si w pa dakò, pote l ale frè. Sa e ou k pran desizyon w, w ap fin pa. E non monchè. Nan ki lang m konn pale pòtigè? Non, n ap pote l bay bòs la. Poko menm gen 1 an non bòs. Poko menm gen 1 an nan Brezil non. Nèg la vin di m nan dil. Se ey. E pa nan di m di w. Monchè, bon bagay n ap pote. Se de chwa. Se swa m di Katia sa oubyen m di Jan Jan sa. Non monchè, sa e bagay m pa t ap rele w anndan pou m pale avè w a de monchè. Fò w dakò asepte ak sa m di a. Si w dakò, mwen menm, m di w pote l ale. Oswa w dakò pote l ale, m di Katia sa, ou pa nan kay la. Ok. An, ou ta pito tankou, ou ta pito tankou w ap trennen atè tankou. Pa gen tren, m ap trennen. Non, non, e tout kesyon. On ti jan, gad, ou genlè pa wè m. M bo gason, a kèl moman m ka jwenn yon fanm okipe m, e pa sa menm sa. Ou wè lè m al travay menn, e leve 400 reais m touche. Egzakteman, ou travay pou li, egzakteman, ou travay pou li. Ou travay pou li. La, lè w achte yon sandal, ou p ap gaspiye sandal la. Lè w achte yon pantalon, ou p ap maltrete pantalon an. Men, lè w gen vye kòb mal sa yo nan men w, ou pa konn nesesite l. M p ap dakò. Kòman pou m goute l la? E bòy? Non, pou wè si manti m ap bay jan w pran, jan w gad. Non, men m pa nan goute. Non, m pa nan goute. M pa, o. Bon, bon bagay ap pale trè chè an konsa pou w ap di m e blag. Si se yon 2 kilo, pandan se tan m ap di w sa, si se yon 2 kilo ou pote, Sa fè m ri. N ap sove avè l. Men mezanmi, de ti bagay mare. Non, sa e kòmansman an menm pou m moutre w. Kòmansman se la. Non, yo toujou di kòmansman se lafen. Men e fen m bezwen, m pa vle kòmansman. M toujou ap priye Bondye pou ban m fen, m pa vle kòmansman. Si se yon 3 kilo, yon 4 kilo ap pote. Padon wi Bondye, men m pa dakò, m pa dakò, m pa dakò menm. Toulèka, m pa dakò menm. Si se pa sa, oubyen m rele Crane, m di Crane sa. Paske m p ap gen kouraj, e kolòn nou ye, kouzen m, nou konnen mwen, pou m al di Katia, se bagay konsa. M ap di yon moun deyò sa, moun nan ap lage m nan kòlèt Katia. Paske m konnen Ayisyen e kòlèt kras yo ye, depi m lage l, y ap di sa. E sitou e di kokayin si se bòz ok. Anben kokayin nan baw plis kòb wi menn. Mèt la patnè m. Ou pa dakò l. Si m pat gentan mouri Ayiti se pa Brezil pou m vin. Non e se mwen bay lan pou wè pou wè si e jwèt menn. Kòman pou m manyen l lan? Ou genlè panse se blag map fè. Kòman pou m manyen l lan mèt la? Ann pale piti. Ou pa ka. Ann pale ba menn. Kòman pou m manyen l lan? Ou pa ka fòse m pou m manyen kokayin. Kòman sa? Ou fòkè. Kòm ou pa dakò, kòm ou pa dakò gade la pou on prank. Oh shit! On prank. Samy, yo pran m. Yo pran m wi. Non, vin pale la, vin pale la, rete la. Gya la, kot gya la, vin pale la. Yo pran m. Mezanmi, m pa tap janm kite ti kolòn mwen nan kokayin, mezanmi. Gad yon sezisman kolòn mwen gentan fè m fè la. Gade je l, gade je l. M gentan okside, m gentan fache m mouri la. Mezanmi, jan n tande a, Guy ala nan prank lan tou, men ni. Guy ala nan prank lan, mezanmi, tou lè 2 moun yo met tèt ansanm pou yo fè prank sou mwen. Epi, abòne chanèl la, like li mezanmi. Fò n mache sou prensip lalwa. Tout sa lalwa di mezanmi, si w wè yon nèg nan kokayin ou menm ou pa dakò fòk li pa ladann tou. Ou wè l ap fè yon move zak, ou pa dakò fòk li pa ladann tou. Pa gen kesyon w ap di mwen menm m pa ladann ou mèt ale pou kò w. Si yo kenbe l, ou se vòlè a. Yo kenbe l nan kidnapin, ou se kidnapin nan. Sa vle di lè w gen yon zanmi, 1 plis 1 egal a 1. Eben, sa m t ap di, sitou. 1 plis 1 egal a 2. Plenk! Non, se pou lanmou. 1 plis 1 egal a 1. Men si se pou matematik, 1 plis 1 egal a 2. Eben, pa bliye di Team John avèk Guyana. Respè wi, nou fè prank sou mwen. Yeah, ouvè djòl ou pou di Team John Guyana. Team John Guyana. Team Wilden li ye, epi Team Guyana tonton. Epi nou pran. Pa bliye abòne a chanèl la, jan l di w lan, toujou peze notifikasyon yo pou lè nou lage yon videyo pou w ka toujou jwenn videyo nou. Epi n ap toujou fè videyo pou ou, n ap toujou la pou ou, pou n travay videyo pou ou renmen sa n ap fè a. E jan l sot di w la, depi ou nan yon fanmi, ou pa la, ou pa nan yon bagay, li vin yon bagay ki hors de la loi, toujou kouri dèyè l, pa di, mwen menm m pa ladan l, ou mèt ale, ou mèt ale pou kont ou. Toujou fè moral fanmi w, mete, si l pa dakò, bat pou mete tout fanmi w okouran, menm jan l sot di w, menm jan ou pral gade videyo a la, menm jan l sot di, l ap di Katia, l ap di moun pral di Katia, toujou mete chouke ou pa nan sousou hors de la loi avèk fanm ou. Pa bliye, n ap redi w sa ankò, abòne ak videyo a, pa bliye ba nou like lan, like lan enpòtan pou nou anpil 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 anpil, mete dwèt ou sou like la epi fè kòmantè nenpòt sa w vle, nenpòt sa w vle di.